Tout moun, se Roro Production ankò yon fwa ki retounen lakay ou avèk yon nouvèl videyo nou estime ki kapab enpòtan pou ou. Donk, n ap prezante w jodi a kòman ou kapab li mesaj ke yo te ekri w epi aprè sa ki siprime. Li souvan ekri Ce message a été supprimé oubyen si se an anglè, This message was deleted. Ok, donk jodi a n ap pote pou ou kijan ou kapab reli mesaj sa si ou ta gen kiryozite pou wè kisa moun sa te vle di w. Ok. Premye sa w ap gen pou fè, ou prale nan Play Store. Donk nan aplikasyon ou konn abitye telechaje. Men chak fwa ou abitye telechaje aplikasyon yo, w ap tape notification history. Notification history. Ok. Donk aprè w fin telechaje notification story, history, donk men ni an premyè pozisyon. Donk mwen te deja genyen, se sa k fè li pa mande m pou m enstale l, li jis mande pou m update li. Aprè sa, aprè w fini telechaje l, ou ouvri li nòmalman. Ok, l ap load la. Ok, sa se piblisite k ap monte. Ok, apre sa w ap klike sou Advanced History. Vwala, yo ban nou plizyè fichye la, yo ban nou VibeMate, yo ban nou WhatsApp, yo ban nou plizyè fichye. Donk nou genyen WhatsApp ke nou annafè nan moman sa la. Ok. Pa egzanp, manm ta ekri m pou l di m e patati patata. Li tape DBFFGDFH, li voye l ban mwen. Ok. Sa se manman m ki ekri m sou WhatsApp. Donk mwen itilize telefòn manman m nan pou m kapab fè sa. Vwala. Men kote manman m ekri m yon ti tèks. Epi tousuit apre, li siprime l. Ok, nan yon ti tan ou pral wè l ap di. Vwala, this message, ok, this message was deleted. Ok. Mesaj sa, si w ta gen kiryozite pou wè kisa moun sa te vle di w, ou jis vini nan notification story. Men li, men li. Ok, ou jis vini, ou lanse l, epi apre ou fin lanse l. Pasyante an atandan ke li lanse. Ok, ou vini nan premyè pwopozisyon an sur 3 yo. Nou gen 3, nou gen Advanced, epi nou gen Notification Block, epi Notification History. Epi w ap antre nan Advanced. Jiska prezan la, l ap load. Se load la. E vwala, li lanse. Jan nou t ap di w la, li lanse. E gade byen pou wè, nan premye pwopozisyon an, se WhatsApp avèk non manm ki te pote ti tèks ke m sot montre w la la. N ap fè yon ti retounen sou WhatsApp pou nou raple w, vwala, kote mesaj la te siprime e ou te wè toutalè kisa ti tèks la te di. Vwala ke mesaj la li siprime e poutan lè nou lanse notification story, vwala, lè nou lanse l konplètman, li ban nou kote manman m te ekri m DBFFGDFH. Donk, menm lè moun sa ta siprime mesaj sa, li te mèt yon kantite ki ase grand. Depi w lanse aplikasyon sa la, touswit li pral ba ou tout dènye mesaj ou genyen nan konvèsasyon yo. Donk, se te yon fason pou nou te montre w kòman ou kapab li tout mesaj ke moun ou yo ekri w epi apre yo siprime l, swa pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Donk, si ti videyo sa te enterese w, nou envite w pa neglije klike like pou nou e pataje li avèk lòt moun pou yo kapab konnen li. E si w potko yon abòne de kanal YouTube nou an, nou envite w fè sa e envite yon lòt moun a vini yon abòne pou sipòte kanal nou an. E si toutfwa videyo a pa enterese w, ou kapab unlike li tou. Mèsi anpil paske ou se yon abòne nou. A la pwochèn pou yon nouvo tutoriel. videyo.